Ann reveye. Poukisa èske nou oblije rete ap tann kominote entènasyonal pou ban nou la benediksyon? Poukisa èske nou rete n ap tann kominote entènasyonal? Kominote entènasyonal ap di ke fò moun sa, fò l pa nan politik, fò l pa pase. Men se pa la kominote entènasyonal ki dirije Ayiti. Ayiti est indépendant, se sa m te konnen, se sa m etidye nan liv. Bon, m pa konnen, amwen ke nou fè bagay lòt diferan. Li plis ke nesesè pou nou pale. E si w gade nan videyo ke m te poste anteryèman, mwen te di ke pandan ke Ariel Henry demisyone, pandan ke Ariel Henry pa la, se te moman ki te plis enpòtan, plis nesesè pou pèp ayisyen te pran destine l an men. Kote la klas politik ayisyèn reyini, lèzòm politik ayisyen, lè lidè, lè lidè politik kòm tèl, lè lidè relijye, e ansanm de moun ki okipe yon plas vibran nan sosyete a, pou yo te mete tèt yo ansanm, pou yo bay yon moun pou vin dirije peyi a. Malerezman, nou te rete ap tann, paske nou konnen, an nou menm, nou pa gen pouvwa nesesè pou n fè sa nou vle fè a. E malgre tout nèg k ap ba w manti, k ap di w y ap fè dis, y ap fè dat, yo konnen yo pa gen pouvwa nesesè. Se poutèt sa chak nèg rete ap tann blan. Ebyen, ki sa yo fè? Caricom vin plase, vin enpoze, oubyen yo vle enpoze nou moun. Mwen te di l klè, mwen te di l klè, ke Ariel Henry demisyone, Ariel Henry ale, Ariel Henry pa la. Lesansyèl, sa ke pou nou te fè, se te jis òganize nou, chwazi yon moun ki soti nan klas politik la, un homme de confiance, une femme de confiance, quelqu'un à qui nou kab konfye peyi a, quelqu'un à qui nou ta kab konfye yon timoun nou genyen, se ke n pa ta la, pou n ba dirije peyi a. Malerezman, chak nèg rete ap tann ti blan pa yo, k ap soti, kèlkeswa kote blan ap soti, si se le blan Jamayik, si se le blan ameriken, le blan fransè, le blan kanadyen, le blan brezilyen, le blan ajanten, chak moun ap tann ti blan pa yo pou yo chwazi yo. E vwala, kounye a men sa k vin pase. An depi de batay ke nou fè, an depi de estrateji ke nou mete atè pou nou jete gouvènman sa a, pou nou retire gouvènman sa a sou pouvwa. But, sa ki pi enpòtan, nou pa konn kòman pou nou fè l. Sa ki pi enpòtan, nou pa konn kòman pou nou fè l. Nous n'avons pas su comment nous mettre ensemble pour choisir un représentant national, pour choisir quelqu'un à qui nous donnons tout le pouvoir, à qui nous donnons le plein pouvoir, en quelque sorte, à qui nous donnons le pouvoir de diriger le pays. Nous ne sommes pas à même de choisir quelqu'un. E m te di antérieurement, lè ke nou rete n ap pèdi tan konsa, lè ke nou rete n ap balade, n ap bavade, n ap blage, n ap rigole, nou pa pran destine nou an men pou n chwazi yon moun. Entènasyonal kòm tèl, li pral chwazi yon moun pou nou. E defèt, se sa yo fè. Yo reyini an ijans an CARICOM, a Jamayik, jis pou yo chwazi yon moun pou nou. Alò ke nou gen dè entèlektyèl, nou gen dè chevwone, nou gen dè moun ki konnen, dè moun ki kapab. Men nou prefere goumen antre nou pou n chwazi yon moun. E nou konnen an politik, se rize, politik se riz, politik se trik. Vwala, se sa k fè, lansanm dè pati politik, yo mete ansanm, yo kouri sa k gentan fè fuit an avan, voye moun nan CARICOM. Men kounye a la, vin gon batay entestin antre nou, nou pa dakò CARICOM, nou pa dakò pa CARICOM, pandansetan ke yon peyi avè, il y a 2 semaines de cela, ke peyi a te vid, jiska prezan ke peyi a vid, pa gen moun k ap dirije l, but aucun d'entre nous n'avons eu le courage de dire que, mesye, ann met tèt nou ansanm pou n chwazi yon moun. Nou pa fè l, nou rete n ap tann lentènasyonal, e vwala ke lentènasyonal ban nou moun. Lentènasyonal pwopoze nou. Et c'est quoi cette affaire? C'est quoi cette affaire? Un collège de sept membres, un collège présidentiel de sept membres. Mais c'est pas sérieux. Bien que nous sommes en dehors de la Constitution, bon, cependant, nous devons y rester. Nous devons rester dans l'esprit de la Constitution même afin de gouverner le pays. Même quand nous sommes en dehors de la Constitution, ça fait depuis bien des années. Cela ne veut dire pas pour autant que nous devons aller au-delà, au-delà de ce que nous pouvons faire. Nous sommes capables, nous sommes à même de choisir quelqu'un pour représenter un président, un premier ministre. C'est le système que nous avons. Se sistèm sa nou genyen depi 80, depi bien des années. Se sistèm sa nou genyen. Poukisa ke nou vle sipase nou de sistèm sa? E poukisa nou vle ke se Lèzetazini, an depi de sa ke yo fè, poukisa ke nou vle ke se Lèzetazini k ap chwazi yon moun pou nou? Mesye, m te pale nou, mesye, m te pale nou, m te di nou ke Ariel Henry deyò, se le moman pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou chwazi yon moun, nou pa t okipe m. E m te di sa a, m te di sa, m ap repete l ankò, si ke nou pa chwazi yon moun, si ke nou kite tan pase, nou pa òganize non nou, an nou menm pou n chwazi yon moun pou n mete sou pouvwa a, la kominote entènasyonal pwòpreman dit, la kominote entènasyonal kòm tèl, yo pral pwopoze, yo pral chwazi yon moun pou nou. E defèt, se la yo ye. E defèt, se sou wout sa yo ye. E m te di, piske nou pa chwazi yon moun e la kominote entènasyonal kòm tèl pral chwazi yon moun pou nou, aprè 2 semèn nou pral tonbe nan lari ankò manifeste, nou pa vle moun sa. E nou pa lwen la. Nou pa lwen rive la. Se poutèt sa, il n'est pas encore trop tard. Il n'est pas encore trop tard. Il est encore tôt. Il est encore tôt de choisir quelqu'un dans la couche sociale. Il est encore tôt de choisir quelqu'un qui vienne directement de la population, qui vienne du peuple, un Haïtien en quelque sorte, un Haïtien qui puisse nous diriger. Un Haïtien surtout ki pa pral pran leson nan men etranje. Un Haïtien surtout ki pa tann bòl li, ki pa pral bese bend li down jis pou l ka fè plezi a lentènasyonal. Paske nou wè depi apre 87, depi apre le départ de Jean-Claude Duvalier, se nan sa ke nou rive. Hein? Des dirigeants ke moun pran liy, yo pran solèy, yo pran baton, yo blese, yo grangou pou y al vote, alò ke lè w konn vote dirijan sa yo, se lentènasyonal la ke w vote. Se des hommes k ap travay pour le compte de l'international. Moun sa yo ke fò nou konnen an fèt ke nou pa bezwen moun sa yo. Nou pa vle moun sa yo, nou pa bezwen yo. Nou chwazi yon moun ki gen. Men kounya la, pandan ke m ap di sa, m ap fè l'avocat du diable, paske se avoka di dyab m ap fè, paske nou pa prepare vrèman. Nous sommes incapables. Ah, ah, sa se sa m wè, se sa n pwojte. Paske lè w ap viv avèk yon moun, ou pa konn moun nan an reyalite. Imaj li ba ou a, se li w pran. Se apati de imaj li ba ou a ke w entèprete aksyon moun nan. Se apati de imaj ke moun nan ba ou, ou entèprete refleksyon ke moun nan ta kapab fè. Ou entèprete kijan moun nan ka aji apati de imaj ke l prezante. Enben, mesye, nèg ki nan politik yo, m pa konnen yo. So, sa ke m wè senpleman, se imaj ke yo pote a, yo pwojte. L'image qu'ils projettent, c'est une image que ils n'ont pas la capacité de choisir, ils n'ont pas la capacité de diriger, ils n'ont pas la capacité de commander. Il faut qu'il y ait quelqu'un qui vienne de là-bas, il faut qu'il y ait quelqu'un qui vienne de l'étranger, il faut qu'il y ait quelqu'un qui vienne des États-Unis, de la France, du Canada, de la communauté internationale comme telle, du Core Group, pour leur donner de l'ordre pouvant agir. C'est quoi ça, monsieur? Pa egzanp, peyi kraze, deblozay agoch, Ariel sove, li pa ka antre nan peyi, le peyi pa dirije, ce sont des hommes, des civils armés ki pran, k ap pran la relève, k ap di bagay la pa ka ale konsa, alò ke w gen yon Core Group. Se la m pral di nou an. Pandan ke n ap manniganse, n ap manniganse, n ap manniganse, nou pa konn kisa la kominote entènasyonal gen nan ponyèt li pou nou. Malerezman, kapasite de reflechi nou, kapasite de konprann nou, li limite nan sans sa a. Paske, si Core Group la, sou Core Group yo asasine Jovenel Moïse, pa gen anyen ki di, Core Group ta sipoze retire kò l nan peyi a. Paske un président, le premier citoyen de la nation, le premier citoyen de la patrie, le premier citoyen de ce territoire a été assassiné, vilement assassiné par des individus. Et la communauté internationale comme telle, le Core Group comme tel, yo la, yo pa di anyen, yo pa fè anyen. Alò se menm moun sa yo pral kite dezinye de moun pou nou ankò, mesye. Men se twò sa. Pa egzanp, le groupe à Ariel Henry, nèg yo deside, yo dechalbore peyi a, yo kraze peyi a, yo maltrete peyi a, fè tout sa yo fè avèk peyi a. Yo pa janm fè anyen pou pèp la. Tout bagay se ale de pi ba. Si yo te nan 10, yo desann nan 4. Nous sommes à un niveau on ne s'est jamais vu before, avant. C'est un niveau le plus profond, c'est un niveau que personne n'aurait souhaité d'y aller, e se la nou ye. Alò ke nou kontante nou. Nou kontante nou de sa. Mais où sont les leaders politiques? Où sont les hommes politiques? Où sont les analystes? Où sont les journalistes? Yo tout la, nèg ap fè kòb yo, y ap fè bè yo, on dirait que se lè sitiyasyon an kawotik, se lè sa yo fè kòb. Se lè sitiyasyon p ap byen mache, se lè sa yo fè kòb. Se nan manifestasyon nèg yo fè kòb. Se nan boule kawotchou nèg yo fè kòb. Alò ke pou n te mete tèt nou ansanm pou n chwazi yon moun nou pa fè l, nou tann kominote entènasyonal la. Menm kominote entènasyonal sa l pral chwazi yon moun ki soti nan gouvèneman Ariel Henry a pou dirije peyi a. Men se du charabaza, mesye. Tout nèg ki pèdi lavi yo nan batay k ap goumen pou yon lòt Ayiti a, bon, yo pèdi batay, yo pèdi lavi yo an ven. Yo pèdi lavi yo an ven. Que l'on veuille ou non, mesye, gon bagay pou nou fè, mesye, fò n reveye. Poukisa èske nou oblije rete ap tann kominote entènasyonal pou ban nou la benediksyon? Poukisa èske nou rete n ap tann kominote entènasyonal? Kominote entènasyonal ap di ke fò moun sa, fò l pa nan politik, fò l pa pase. Men se pa la kominote entènasyonal ki dirije Ayiti. Ayiti est indépendant, se sa m te konnen, se sa m etidye nan liv. Bon, m pa konnen, amwen ke nou fè bagay lòt diferan. Men m konnen Ayiti c'est un pays souverain, Ayiti c'est un pays indépendant, Ayiti c'est un pays libre. Men où sont les leaders? Haïti est libre en quelque sorte, but les leaders ne sont pas libres. Paske chak lidè ki nan peyi a, yo gon moun ki ansanm avè yo k ap back up yo. E anvan ke nèg yo fè yon aksyon pour le pays, au nom du peuple, au nom du pays, nèg yo konsilte avèk se chèf la, cet ambassadeur, kèlkeswa k ap di yo fè dis, fè dat, fè, don't do this, don't do that. We can't accept that. We can't accept que ce soit la CARICOM qui se réunisse à Jamaïque, hein, et qui propose un plan pour Haïti. Depuis les années 80, depuis les années 90, ces individus-là, ils sont toujours en arrière-plan, ils sont toujours là, faire des propositions, ils sont toujours là, actent activement au nom du peuple haïtien, e nou wè a chak enstan ke moun sa yo aji au nom du peuple haïtien, yo mete nou nan yon fou ki tou fon, yo lage nou nan tchòbò, yo lage nou nan pwoblèm. We can't accept that. We can't accept that. We, as a nation, we, as humankind, we, as people, we, as leaders, we have to put ourselves together. We have to get together and decide for ourselves. We have to do so. We don't have to wait for the international community, quote unquote international community. We have to understand that there's no friendly country. That doesn't exist. Everyone, everybody, every country defend their own interest. If you, as a Haitian leader, you do not know that, you have to learn it today. When you go on a international stage, you have to stand firm and defend our country. That's all we want. We don't want you to go and beg. No, we don't ask you to beg. We ask you to represent us. We ask you to stand firm. We ask you to represent the whole nation. And we say, no, we do not want the CARICOM. We do not want whatever their proposal. We don't want that. We want the Haitian people, we want the Haitian leaders to choose someone from the nation, to choose someone from the root to lead the nation. It's been going on for a very long time that the international community picked the leaders for Haiti. The international community choose the leaders for Haiti. They chose Aristide. It didn't work. They chose Martelly. It didn't work. They chose Ariel Henry. It didn't work. What are we waiting for? To understand what is going on. We need to understand their game. We need to understand their game. Unfortunately, most of the leaders, the so-called leaders, most of the Haitian so-called leaders, they have something to do with the United States. That's why none of them want to take their full responsibility to lead the nation. A Haitian leader can't come to the United States and tell Joe Biden what to do. They will not accept that. A Haitian leader will not be able or can't go to Canada and tell Justin Trudeau what to do for Canada. They will not accept that. A Haitian leader, a Haitian president, a Haitian leader, a Haitian senator, deputy, mayor can't go to France and tell Emmanuel Macron what to do for France. He will not buy that from us. Why do we buy bullshit from them? Why don't we put ourselves together to lead the nation? Why not? Why not? Why are we waiting on them? Why are we waiting on them to do something? Why are we waiting on them to pick someone for us to lead us? What the heck is that? I can't understand it a bit. I can't. I can't stand our leaders waiting, waiting, waiting in the background so the United States pick them, so the France pick them, so Canada pick them, so whatever the CARICOM, Brazil or Congo pick one of them. Guys, you have to do it. Put yourself together. Get together around a table and choose someone. And that someone will lead the nation for a period of 2 years or maybe longer so they can organize election. Free election for everybody. But before you do so, you have to make sure it's not easy to go and do that. You have to make sure you have the full control of the ground because gang members, gang members, gang leaders, gang with suit, gang without suit, gang with tie, gang without tie. They all hate Haiti. They hate Haiti. And you do not understand that. Don't think the fact that someone is leading the nation is liking the country. No. We have to understand their mind. We have to understand their project. We have to understand their agenda. We have to understand what do they have for the country in 5 years, in 10 years. How do they intend to lead the nation? How do they lead the international coordination or collaboration? You have to remember, you are not unique on earth. You are a country. You have to have like collaboration. You have to have like you have to link with other countries. But at the same time, don't let them lead you. Don't let them lead you. The same way they have a mind, the same way they have a brain, you do too. You do too. Let them mind their business and mind your business. We want you to represent us. We want you to work for us. We want you to do what we, as a Haitian nation, send you to do on our behalf. Not what you want to do or not what other nation wants you to do. That, we will not stand by that. We will not stand by that. And we can see clearly their interest. We can see clearly, clearly their interest. You see how much money they spend in Ukraine? 60, 100, 300, like billion dollars. You know how much money they give us? 12 million. What the heck is that? When you see that as a leader, when you see that as someone who represents a whole nation, tell them, okay, thank you for your generosity. Thank you, but you can keep it. What you going to do with $12 million for a nation? What do you think you can do other than steal that money and share that money with the same person who give it to you? That's what happened. In Ukraine, they give like billion of dollars. In Israel, they send like billion of dollars to Israel. Yeah, because, I don't know. Because I do not know. But they know what they stand for. We are their neighbor. We are like a few steps away, few steps. By plane, we are like less than 2 hours. By boat, we are like less than 5 hours. But Ukraine is like some thousand miles away. Israel, some thousand miles away. They take care of these countries. But we, as a nation, we as the first black nation to proclaim our independency, to proclaim freedom for all black people. That's why they hate us. That's why they don't want us to progress. That's why they step on us. That's why they want us to always go deep, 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 deep down. We have to understand that. If we do not understand that, then we are in trouble. It's gonna be chaos. And we've seen it. We've seen it, what they've been doing to our, whatever, to our farmers. We've seen it. Guys, wake up. Guys, wake up. Reveye nou. Nou pa ka kite sa pase konsa. Reveye nou. Fòk nou pran destine nou an men. Mwen menm, fò m di l klèman, cette question de Guy Philippe, sa m pa t ladan l menm, paske Guy Philippe, c'est un traître national. Guy Philippe, c'est un traiteur. E l sipoze trete kòm tèl. But si l'ensemble de la population se li yo wè yo vle chwazi, go ahead, chwazi misye. Bon, sèt kesyon se CARICOM k ap vin chwazi moun pou nou an, mesye. Sèt kesyon se CARICOM k ap vin chwazi moun pou nou an. Fòk omwen, mesye, nou pran larelèv. E m te di sa. Je l'avais dit. Puisque nous sommes incapables de choisir un leader, puisque nous sommes incapables, nous sommes dans l'incapacité de choisir un leader pour diriger la nation, la communauté internationale comme telle va nous imposer un et nou pral vale l. Et après 2 semaines de ce choix, m te di ke nou pral pran lari, nou pral fè manifestasyon pou nou di nou pa vle moun sa, paske kominote entènasyonal pa janm ban nou bagay ki bon pou nou. Efektivman, se la nou prale.